Ah, ay pa. E mwen fatige, sa w al benyen pou ka reflechi. M ap fè sa. Mwen m al fè manje a tou. Bonswa. E mwen, ou konn sa l ye deja. On nèg ki fè erè nan moman an la, m ap pouse l on bèl piwili nan lestomak. Konsa l ye, wi frè m. Di l la, se 7 kilo l ye. Kè! 7 kilo, 7 kilo, men kòman frè a ye la? 7 kilo ki evalye a 150 mil dola. Yeah, 150 mil? 150 mil dola l ye. Li pa konnen m non, trè pèsonèl. Ah bon? M fè l vini n a konn jòj. Kote w pral la? M al kote zanmi m deyò a. Ou pral kote yon zanmi w chita la w pa di m anyen? Ou pa tande m t ap pale nan telefòn? Kòman w t ap pale nan telefòn nan? M tande w t ap pale men w pa di m anyen non. Pa di w anyen. M pral kote yon zanmi ok. Pa tout bagay tou pou foutbòl epi fini. Eskize m m pase men. Kòman m eskize pou w pase a? Madanm eskize m pase. Eskize m pase men. Ey! Oh, poze w. Eh men, sa w ap poze w men? Lage m. Wi, men ki kase ponyèt mwen, m ap jwenn avè l. M ap regle. Yo sonje ap vin la, fò w t al dèyè misye deyò a mwen la. M al dèyè li bòs. Alèz wi. Ok. Man. Ay, kòman w ye menm cheri? Mwen ki twò byen. Ou jere men w konnen, depi w ap fè lajan, fò w di madanm cheri. Sa k fè di l la mwen kraze mwen. Nèg pou banm bras. E boule m. E sa m renmen mwen menm cheri. Ah, fò m fè w bèl cheri, fò m fè w bèl. Ou kòmanse cheri. Kòmanse fò m fè w bèl nèt. Pa okenn ti vagabon k ka vin pran nan men m la, menm menm. Jamè, jamè cheri. Yo pa gen plas yo. Menm menm. Lè w ta gen bras pase. Konprann mwen? Alèz. M renmen sa cheri. Ou renmen sa? Ah, w ap di m ap jere w. M ap jere w. W ap vin pi gwo ke jan w gwo a la. Ou konprann? Ah, ay sa fòm byen regle la, fòm byen regle. Oh! Kraze m. Pa gen menm frè. Ready, ready. Ah, depi maten m ap m pa ka jwenn ou. Di sa ka fè fòkè konsa yon, m pale avè w deja menm. Ay sa yo konsa yo ye frè. Ah, sèvis m pa konn konpayi sa yo menm non menn. Ah, y ap fè pwoblèm sou pwoblèm wi menn. Y ap fè tenten, okipe yo. Alèz yo tou alèz nan peyi a. Baby. Wi cheri. Kòm yon sa vin kote w, m ap antre anndan m pral fè bagay mwen. Wi cheri. M grangou tou wi depi maten m pa manje. Mwen manje a sou tab la wi cheri, e ou t potko janm al manje. M ale bby. Dakò cheri. Orevwa. Gen bagay nan menw wi Steve. Fò gen bras ou pou fè yo konsa. Gwo bout manman. Fò gen bagay nan menw. Byen pase frè. Bon sa va. Sak pase menm menn, sak pase menm. Ou rele m nan mete m cho menn, sak pase menm. Monchè, rezon k fè m rele w jodi a la menn, se paske semèn sa yo la ap gen dil. Ou wè sa m t ap tann frè. Ou konprann mwen? Semèn sa yo ap gen dil. Mwen konnen te 7 kilo pou 150 mil. Sa vle di pou yon frè w ap 150 mil wi. 150 mil. Yeah! 7 kilo. Kijan frè m ap ba l la? Frè a, frè a, kijan n ap jere sa? Monchè, w ap bay yon frè de 30 000 dola. Ou konprann mwen? Yon frè de 30 000 dola, w ap bay, e wi nan semèn nan la pou bay jere de la. Ou konprann mwen? 30 000 zo! 30 000 bagay. 30 000 bout fè. Men, ap gen bagay tou. 7 kilo, e pa. Men ou di m e nan semèn nan la la menm, nan semèn nan la. La. Semèn nan, n ta sipoze al frape frè. Ok, ok, ok. Men kot lòt konpatriyòt la menm, kot misye? Ah, kouzen m nan? Ah, misye, ou konnen bagay yo pral regle nan semèn nan la, nou manke minisyon. Misye al tcheke minisyon, frè m. Misye al dèyè kèk zam la, bagay sa yo. Ou konprann men? Sa vle di la, misye al jere bagay pou pran zam yo menm. Alèz, nou te manke zam. Ou wè ti manman doudou m nan? Sa e ti afè pa m ni. Sa vle di chouchou wi. Ah monchè, ou wè jan maten. Mwen, 16 a 45 la, e sa yo menm la, 45 la, bagay. Ah, serye li. M pa nan bagay lou, m gen sekirite tout nèg nèt, sa m fè bagay lou a. Bonswa kouz. Bonswa kouz, kiyès w ap di bonswa kouz la? Bonswa. Kouz la? E pa kouzin mwen ye? Kouzin ou. Nan kisa w ye a mari m? Kòman sa nan kisa mwen ye a? Poukisa kesyon sa a? Poukisa kesyon sa a? Poukisa kesyon, m poze w kesyon nan kisa w ye a mari m? M pa nan anyen a mari w, poukisa kesyon sa a? M pa konn si pwoblèm mwen menm. M oblije ri paske m wè w fòl. Ah bon, m fòl? Ebyen cheri, m poze kesyon nan kisa w ye a mari m, e sa m di w wi. M pa nan anyen a mari w non. Ou pa nan anyen a mari m? Bon kòman je w fè chèch konsa hein? Kòman je w fè chèch konsa? Oh, sa k pase w la? Oh, sa k pase w la? Kòman w pran mari w la? Oh! Oh, pa konnen depi lè w vin nan kay la mari m rete l chanje avè m? Oh, e mwen k lakòz? Wi, ou k lakòz. Oh, pa egzanp, ban m yon egzanp. Paske m ap pale avè l, m poze l yon kesyon e de ou menm sèlman l ap pale. Li ka toujou pale de mwen, sof m nan kay la avè w, e sa. Li ka toujou pale de ou menm? An chè e an os. Ya, an pasan mwen fò voye jwè sa nan gym wi men. Misye, misye pa peze lou nan balans lan men. Misye pa lou non, pa bon konnen. Misye pa la twò lontan tou non. Bon ok men, so, tchè, jodi a la men, m pral pran lari a la frè, m pral brase pou m wè kijan m ap jwenn 30 000 dola sa la men. Fò frape, fò frape, paske m di w nan semèn nan la, nou ta sipoze ale, paske pa sipoze fè twòp tan. 150 000, 7 kilo. Alèz. Gen ti bagay, gen afè. Gen afè. Mwen menm depi lè m nan mouvman an frè m premye fwa m tande bagay sa. Yo wè, nou pa ti jwè ankò la. Ay gran jwè n ye, gran divizyon, premye divizyon n ap jwe la. Bon bout bagay frè. Men baz, m pap rete non menn. Fò m tou lage menn, m al brase lari a. Sa m jwenn frè, pou m resou nan semèn nan. Byen rèd frè. Kòm mwen madanm nan ale l pa vini menn, wa sa wa di l m ale menn. Eh pa gen pwoblèm non. Epi lè lòt frè a vini menn, di se m de la menn, tout bagay ap jere menn. Men si m wè kote m pral jwenn 30 zo, 30 000 zo a, m ap rive sou ou. Rive sou mwen. M ap brase tout bagay nèt. Bonè bonè. Yo, ti jwè, lage. Avèk granmoun sou w tande. Yo. Ah, m ap voye misye al frape semèn nan la. Fò voye misye al frape, se pa bon menm. Ah, misye pa ka pran lari konsa. E mwen k pou ba l lòd pou l ale, ou konprann sa m di w lan? M ap pale a mari m, men non sèlman l ap site wi. Sa sa vle di? Li ka toujou pale de mwen paske m nan kay la. Paske w nan kay la? Ah bon. Pandansetan m ap pale avè l, li sòti menm di l pa t ap di m si l sòti. Sa e pwoblèm ou menm avè l, m pa Ou pa wont? Kouzin mwen e kwa pou fè pyo pou bay mari m moute sou vant ou? Ou kenbe m deja? Si m kenbe w deja? E ou fè jounen nan kay la avè l? M gen dwa fè jounen nan kay la men ou poko janm gen prèv ou kenbe m sou vant mwen. Men depi lè w pa t la mari m pa t konsa avè m. What the fuck, je m'en fous, m pa responsab. Je m'en fous? Enben si w wè sa cheri, m p ap ka sipòte bagay sa mwen menm. Antoulèka, kòm w pa konn sa w ap di a. M pa konn sa m ap di a? M ap jwenn avè w talè tande, m ap jwenn avè w. Ou pran timoun nan mete l lakay ou antanke kouzin li vini e nèg ou l vin vòlè, m ap jwenn avè w tou cheri. Devan kouzin mwen, depi w wè devan mari m pa konn afè kouzin. Yo bòs la, jan misye ap pale a la pa menm non bòs la. E vre? Wi se pa pou m pete tèt misye bòs la. Mwen pa rale zam sou mwen. Non pa sou mwen ale non bòs la, eskize. Mwen pral nan djim pou ou pase. Pa peze vre non papa. Bon ou konnen bòs la, e pa djim nan kap fè m touye nèg la non bòs la. Sak nan menm nan wi. Pa gen pwoblèm non papa. Ou manj ou bwè. Wi bòs la. Non pa la bouch ou. Ah monchè bòs la wap blaze wi bòs la. Ah m pa blaze w papa. M pral fè yon vire, m pral antre anndan la papa. M chèz yo anndan zanmi. Ok bòs la. Ok frè m. M fè yon pakèt bann grimas yo. Bon, ou poko wè, cheri. Ou gen pou wè.